Eseye ban m yon taye pou wè si m ap janm pale sa. Epi w rete konsa, ou di m dyòlè. Nan kad ou di m dyòlè a la, ou tou trete m tinedjè tou wi. M pa nan stil sa yo. Ou pa janm konn wè m vin sou entènèt la la m ap fè dyòlè. Ok? Lè m te di m p ap pibliye videyo a se pou yon rezon. Paske medam yo, se imigran yo ye, se mache y ap mache, se lavi yo vin chache. Ok, yo se malfektè, ok, yo se lougawou, yo se sòsyè, men mwen menm tou, m pa pral fè anyen kont yo la tou non. Pou y ap mache la nan Etazini pou yo pa ka jwenn yon moun lwe yon chanm kay non. Paske si videyo ap fè le tour du monde la, figi yo parèt ladann, pa gen moun k ap lwe yon chanm kay. Se pou rezon sa k fè m pa t met videyo a nan lari. Ok, kòm nou menm Ayisyen, se Sentoma nou ye. Men videyo a. Men videyo a. Gen anpil moun ki antre anba pòs la, yo di Merizier, e si se te vre, e mèt kay la, li t ap gentan pran nan poud la, li t ap mouri. Kòman l pral pran nan poud la? Moun nan gentan konnen medam yo pa alèz avè l. E li menm li gentan met kamera l on kote anndan kay la. Lè l vini, premye sa l pral gade se kamera. Li p ap kouri al manyen anndan, li p ap sikile anndan.